Ti videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk ou 3 bagay yon fanm ou sipoze panse ansanm avèk yo, ou sipoze pote yon atansyon spesyal sou yo depi ou leve nan maten, depi ou kòmanse jounen ou, ou sipoze panse a jan de bagay sa yo. Se bagay ki ka bon pou sante ou, se bagay ki ka fè w pase yon bon jounen, se bagay ki ka fè ou viv lavi ou pi byen. Ou ta renmen konnen kisa yo ye? Ebyen, pa deplase, rete pou kapab enjoy ti videyo a jiska lafen ansanm avèk mwen. Hello friends, sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, non m se Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl mwen an pou pa rate okenn videyo nou pataje sou chanèl sa. Chak lè m gon ti tan, m fè efò m pote yon nouvo videyo pou ou. Si ke ou renmen jan de sijè nou pataje sou chanèl la, gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, ou mèt fè sa, mwen garanti w ou p ap regrèt. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò, mèsi paske w pataje videyo yo avèk zanmi w, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede nou pwomote chanèl la, and welcome back. Premye bagay yon fanm ou sipoze panse a li depi w leve nan kabann ou, depi jounen w kòmanse, devine, m panse nou pral ri wi paske pati sa yon ti jan funny. Premye bagay ou sipoze panse a li, se panse a kisa w pral manje, panse kisa w pral mete nan vant ou, panse kisa w pral mete nan kò w. M pa vle nou panse lè m di sa se de fi kòmsi ki toujou grangou, kòmsi fi ki toujou pa ka pase yon segonn san yo pa manje, depi yo leve fò yo manje. Se pa nan sa ke m ye. M ap pale yon moun pou pran swen kò w, pou kapab manje byen, pou bwè anpil dlo. Paske gen fi yo depi yo leve nan maten, yo fè bèl ti breakfast, prepare bon ti ze, bon ti fwi pou mari yo, epi yo menm yo pase tout matine a, yo pase prèske tout jounen an san yo pa janm manje anyen, epi gaz ap anpare moun nan. E gaz lè w pran gaz ou pa manje byen, ou me gwosè. Depi w fè yon semèn ou pa byen manje, ou pa mete manje ki bon manje nan vant ou, lè w gade w me gwosè. Epi grès la w pran ankò a, si se te kote w te vle l la, pa egzanp nan bak ou, anba konsa, kòmsi grès la te vini, non, se pa la l ap vini. Grès sa yo se vant ou yo fè gwo. Ou fè yon semèn ou mal manje, lè w gade me gwosè w. Kò w se li menm ki pou ou. Sa w manje se sa ke w ye. Mete bon manje nan veso w pou kapab manje. Nouri kò w byen. Gon zanmi m ki toujou ap di, pa manje pou bon gou. Manje pou sante w. Manje pou kapab nouri kò w. Manje pou kapab pran swen kò w. Sa pa vle di lè w byen manje ou p ap malad non, men lè ke ou byen manje li pi avantaj pou kò a. So, pran swen sa ke w ap mete nan bouch ou, pa mete kenpòt bagay nan bouch ou, pa manje anpil farin, pa manje anpil sik, pa manje anpil sèl, espesyalman nou menm medam yo, lè w pa kwè la tansyon, bon se pa se tout moun wi, lè w pa kwè tansyon epi nou pran anpil pwa epi w granmoun avan lè. Lè se nou menm k ap tekè mesye yo kòmsi w ba yo bon ti manje, bon ti bagay epi ou menm ou bliye tèt ou. Se pou w pran, menm jan w ap pran swen lòt moun nan, se pou w pran swen tèt ou tou. So, pa manje kenpòt bagay, menm jan w wè medam yo ap kòmsi yon jan zuzu, bagay sa yo, se menm jan tou pou zuzu nan sa w ap manje. Paske ou te mèt gen tout kay la plen bèl rad, plen bèl, ou gen bèl machin, ou gen bèl sesi, ou gen bèl sela, men depi ou pa an sante, depi kò w pa an sante, se kòmsi rien n'était. Se kò w ki pou ou, pran swen kò w, bwè anpil dlo, fè egzèsis, pa mete kenpòt bagay nan bouch ou. Se sa k fè m di depi w leve nan maten, yon fanm ou sipoze panse kisa ke w pral mete nan bouch ou, panse kisa w pral mete nan kò w, paske kò w se li menm ki pou ou. Dezyèm bagay, se panse pou konnen kòman pou chase strès, panse pou konnen kòman pou toujou mete lajwa sou vizaj ou, panse pou konnen kòman pou kapab fè pou kè w toujou kontan. Paske gen nan medam yo, kè yo pa janm kontan. Yo gen tout les peines du monde, yo toujou strese. Pa egzanp, gen fi m konn ap pale ansanm avèk yo. Oh Philo, m p ap viv, oh Philo, m gen pwoblèm dis, oh Philo, m gen pwoblèm nan travay. Kòmsi gen moun ki gen tout les peines du monde. Yo gen pwoblèm mari k ap ba yo pwoblèm, yo gen pwoblèm pitit, yo gen pwoblèm nan travay. Kòmsi moun nan p ap viv. Fè efò pou chase strès lakay ou. Strès ka bay depresyon, strès ka bay maladi, strès ka ba w yon pakèt pwoblèm. Evite strès. Fè efò, panse chak jou w leve kisa ou ka fè pou kapab toujou souri, kisa w ka fè pou kè w kontan, kisa w ka fè pou kapab mete lajwa nan kè w. Pa kite pwoblèm, pa kite gason, pa kite anyen ba w pwoblèm, paske se tèt ou w ap fè mal lè ou toujou ap strese. Imajine w strès la fè w pa dòmi. Imajine w ou pa dòmi, ou pa manje byen, w ap travay di, w ap gen 30 an epi ou sanble ansanm avèk yon moun ki gen 60, 70 an. Medam pran swen tèt nou, manje byen, fè ti egzèsis, pa lage kò nou. Sonje m di sa deja nan premyè pati a, ou manje byen, ou pran swen kò w, fè ti egzèsis, take care tèt ou, enjoy tèt ou, fè ti soti, pa toujou tout jounen chita lakay la, ou pa janm soti, ou pa janm fè anyen, se sèlman travay di w ap pran e pwoblèm mete nan tèt ou, w ap strese. No, bagay sa yo p ap regle anyen pou ou. Se ou menm ki pou fè yon efò pou kapab chase strès lakay ou. M di sa deja, se panse pou konnen kisa w ka fè pou mete lajwa nan kè w. Tout sa w konnen ki bon, ki kapab fè w enjoy tèt ou, se li pou fè. Bliye pwoblèm yo, paske pwoblèm yo nou vin jwenn yo la, n ap mouri, n ap prale, n ap kite pwoblèm yo la. Lè w toujou ap strese a, se ou menm k ap vyeyi byen vit. Lè w toujou ap strese a, se ou menm maladi ap rantre nan kò. So fè tout sa w konnen depi w leve chak jou, fè tout sa w konnen, panse pou konnen kisa pou fè pou kè w toujou. Twazyèm bagay yon fi sipoze panse a li, se panse pou konnen kòman pou kapab update tèt ou. Panse pou konnen kòman pou kapab amelyore tèt ou. Kòman pou kapab vin pi mye, kòman pou kapab konpòte w pi byen, kòman pou kapab aji pi byen. Paske kounye a tout bagay yo ap chanje. Telefòn yo chanje, konpitè yo chanje, machin yo chanje, tout sa w te konn wè, kòmsi tout bagay yo y ap evolye, y ap avanse. Ou menm tou fò w mete w ansanm avèk letan, w ap update, w ap avanse, w ap amelyore, w ap pwogrese. Ou pa ka rete menm jan an, menm bagay la, 10 ans de cela ou te menm moun nan kòmsi ou pa janm fè anyen ditou. Yon fanm fò w toujou ap update. Gen fi, kòmsi moun nan te konn manje diri sòs pwa depi 10 ans de cela oubyen depi lè l t Ayiti li te konn ap manje diri sòs pwa, diri, li pa janm chanje. Yon lè fò soti de diri a sòs pwa pou tonbe nan yon ti salad, yon lè fò soti, kòmsi pou manje, ou te konn fè vyann pou tonbe nan yon ti pwason, kounye a w fè yon ti salmon, kòmsi w ap update, w ap update, ou pa konprann, ou pa k ap manje menm bagay la over and over. Moun nan di, oh m pa renmen salad, oh m pa this, m pa that, ou pa k ap fè menm bagay la menm jan, kòmsi w te konnen fi a depi lontan, li te gen yon menm stil, tout jounen li penyen yon très. On lè fon ti update, lage yon ti cheve, fon ti bagay diferan, m pale de sa deja sou chanèl la, yon fi fò toujou ap update tèt ou pou amelyore tèt ou, pou kapab pwogrese, pou kapab avanse. Pa aji menm jan, fòk nou chanje, kòmsi fòk nou fè bagay yo yon jan diferan. Jan nou konpòte nou ansanm avèk mari nou, pa egzanp gen fi yo, kòmsi menm jan yo te marye ansanm avèk moun nan 10 an, 15 an, menm konpòteman yo te gen an, yo toujou kenbe menm pwotokòl la, yo pa janm chanje. Tout, menm sa yo te konn ap fè, sa w konnen nou konnen yo te konn ap fè nan chanm nan, menm jan yo te konn fè l 10 ans de cela, tan an chanje, yo menm yo pa janm chanje pou yo di ok bon n ap fè l yon lòt fason. Fòk nou chanje bagay yo, fòk nou amelyore, fòk nou pwogrese, fòk nou update paske tan ap chanje, nou menm tou fòk nou ap update tèt nou. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Pran swen andedan kò w, sa w ap mete nan kò w, pran swen sa w ap manje, fè kè w kontan, fè kè, chèche tout sa ki kapab fè w chase strès, fè yon jan pou w kapab viv pi byen nan sosyete, fè yon jan pou w kapab konpòte w pi mye, fè yon jan kòmsi pou lòt moun wè w yon lòt fason, chanje stil ou, ou pa ka menm jan w te ye 10 ans de cela, ou toujou menm moun nan, pa janm gen yon ti amelyorasyon, pa janm gen yon ti pwogrè ki fèt. Fòk gen pwogrè, fòk kòmsi ou gon ti chanjman, ou konprann sa m vle di w la, bon se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo. videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Si w te renmen ti videyo a, ou deja konnen deja, pa bliye ban m love la, pataje ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a. Si w poko subscribe, pa bliye fè sa, subscribe kounye a la, epi like videyo a si w poko like li. Epi ou menm ki pat renmen videyo a, map di w toujou rete gade m, paske chak semèn, chak lè m gon ti tan, map fè efò pou m pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w tap gade. Bye!